Zanmi entènòt, bonswa. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou nan Lexmik TV, ki pote ribrik sante pou nou, ribrik sante mantal. Jodi a, nou vin pale w de aprann akeyi emosyon w yo. Pafwa nou panse nou dwe fò, ke nou dwe kache sa ou santi. Griyen dan, avanse epi devan. Nou panse nou dwe fò, ke ou dwe kache sa ou santi. Griyen dan epi avanse pi devan. Nou aprann souri, menm lè andedan tout bagay ap kriye, ap dechire. Yo di nou, pa kriye, se pou nou rezonab, sispann egzajere. Se konsa nou mete emosyon nou sou kote. Nou mete yo nan tiwa. Nou te panse se sa ki te yon bon bagay pou granmoun ki gen fonksyon, inyore, e ki se tankou se lajan kache. Non. Ebyen, jodi a mwen vin di w verite, verite a se emosyon nou pa janm ale. Emosyon nou yo pa janm ale. Yo ap tann nou. E lè nou pa koute yo, yo pale yon lòt jan. Atravè lensomni, ou pa gen dòmi, pa yon kè kou, pa yon fatig ki pa janm ale, ki toujou rete lage nou. Akeyi emosyon ou, li pa sou kite tèt ou dwe akable. Ayayay. Li senpleman di yo, ou gen dwa egziste. Oke, ou gen dwa egziste. Kòlè pafwa se yon fòm tristès degzije. Tristès souvan vin di, gade sa ou pa vle pèdi ankò. Menm pè gen plas li. Li pa vle paralize nou. Li jis vle pwoteje nou. E si olye pou yo kouri lwen sa nou santi, nou te aprann koute l dousman, pou chita ak tèt li nan silans epi e pou di, Oke, mwen nan doulè, mwen isit la pou tèt mwen. Ou pa fèb paske ou santi ou vivan. Ou gen dwa gen jou konje. Ou gen dwa kriye san ou pa bezwen jistifye tèt ou. Ou gen dwa pran swen mond enteryè ou tankou wouze yon plant frajil. Paske ou menm tou ou merite limyè a. Si jodi a ou santi yon bagay, koute l. Pa refize li, respire ak li. Sa a ka kòmanse nan gerizon ou. Epi ou pa bezwen fè li pou kont ou. Ou gen dwa renmen tèt ou, menm lè ou pa byen. Epi ou merite santi an pè ak sa ou santi. Se te yon plezi pou mwen te la avèk ou, pou mwen te ka pote mo sa yo pou ou. N ap tann pou yon lòt ribrik pou n ka pote plis nosyon an counseling nan nosyon dèd pou ou menm kapab sispann ak sa k ap fè ou mal. Mwen vin di w sispann ansanm avèk emosyon w yo, pou konn kijan pou w akeyi emosyon w lakay yo. Emosyon w yo, pafwa ou pa konn kijan, lè yo vini ou pa konn kijan pou w akeyi yo. Ebyen jodi a nan gwoup sa, nan sou paj sa, Alex Mix TV, m pral montre w e m pral kanalize w pou pote èd sa pa ba ou. San peyan, an sèlman sèl sa w ap bezwen pou fè pou mwen, se abone, pataje, kòmante, kite kesyon yo, n ap reponn ou. Merci beaucoup.